E Jean Ednor. Bon, montre nou non an byen ekri sou bagay misye a pou nou kab eseye konprann non misye a byen ekri. 14 avril 2003 a desanm 2003, misye pran 5 pwomosyon. Ou konprann, misye te A3 jiskaske misye rive komisè, epi misye vin direktè depatmantal. Ou tande? Anpi misye te, yo te fè yon operasyon konjwent ant la PNH e la DIE kont misye sou Mario Andresol. Gen yon manda DIE yo retwouve lakay misye. Yon kopi manda yo retwouve lakay misye alepòk. Misye fè pati dè 24 fijitif lè pli enpòtan rechèche pa la DIE. Ou tande? Ou tande? E misye se yon gwo koze li ye. Epi misye, lè misye ap antre la, pandan ajan IGPN ap antre la, li ofri ajan yo 20 mil dola US. Li di mesye, se yon ti bagay m ap ba nou toujou pou nou ka lage m. M ap pote mas la ba nou. E nèg yo di misye negatif. Negatif. Inifòm tou nèf. Inifòm tou nèf, misye sot nan près. Pa met men ladan l monchè. Tout se pou misye ankò. Retire men w, retire men w, retire men w. Jistis la. Sa 2000 pran la, defalke. Menm. Mèsi.